Kote nou, kote nou, kote nou? La, timoun, kòm mwen te di nou, apre live ki te fèt antre duel pitit Shell la avèk Shell, mwen te di nou ke bagay yo pa ka rete konsa, ke m ap tounen back, mwen gen news pou nou, mwen gen news pou nou. Rasanble, rasanble, rasanble! Donk la, mwen sou paj Paris Gold, ki se pitit Shell Kreyòl. Nou wè ke Paris vle rekonsilye avèk manman l. Li poste, mwen vle di manman m padon, videyo mwen poste a pa t bezwen lage, paske no matter what, mwen dwe manman m tout respè, tout apresyasyon e anpil konsiderasyon pou jan li te toujou nan vi mwen. Depi mwen lage videyo sa kè m te fè mal plis pou jan nou pi gwo pase sa. Mwen p ap kab kite fèt mwen pase demen san ke mwen pa rekonsilye a manman m. Li di ke li konn doulè manman, manman l pote l 9 mwa. Timoun, mwen di nou sa, sa pa ta ka fini konsa. M konnen nou pral di se maji, nou pral di se djab. Donk, antouka, Shell montre l. Se li menm ki fè pitit li, epi Paris konnen kon pitit pa ka derespekte manman l. Bravo, Paris! Donk, nou ann al gade sou paj li a, nou wè ke li menm efase videyo ke li te fè yè la. Men nou konn anpil moun gentan pran l, men sa pa anyen. Lesansyèl sè ke li rekonsilye a manman l, manman l se manman l, le sang appelle le sang. E dan a bouch konn mòde, lang a dan konn mòde, men yo kapab toujou rete fanmi. Donk, ann nou al gade kisa Shell di. Sa vrèman fè m plezi, timoun. Paske pou nou wè manman ki nan kont avèk pitit li, sa fè m vrèman, vrèman byen. M ap pase sou paj Florence lan. Nou konnen Paris te di ke li te gen pwoblèm avèk Florence. Florence te fè l yon bagay ke l pa t kontan. Bon, se konsa bagay yo te kòmanse. Men nou wè, nou montre, yo montre nou yo pi fò. Gade Florence, mwen renmen sa, Flo. Vrèman, Flo, mwen renmen sa. Nou regle bagay yo, donk lè lenj sal se lave an fanmi, nou konn kijan pou n jere Paris, mwen renmen sa. Li di, "We are family." Li tou ap pwomote My Flo Light dechoukaj e avèk Paris, Paris Glow. Mwen renmen sa, Florence, nou konn fè biznis. Mwen kontan anpil pou Shell, pou tout moun ki t ap ri. Nou wè Shell reponn anba nan kòmantè, "Family stay together." Mwen tèlman kontan, menm Shell solo, Shell 12 Belizaire di biw! Donk mwen kontan, timoun. Mwen vrèman kontan. La mwen sou paj Shell Kreyòl la. Kounye a nou wè lè Paris te fin mande manman l padon, nou konn timoun sipoze mande manman w padon. No matter what, manman w se manman w, li pote w 9 mwa. E Paris, kòm mwen te di w, li se on jèn dam ki gen matirite. Mwen renmen l pou sa. Li pase atravè pou tout moun li wè k ap pase manman l nan betiz, tout moun k ap ri, li montre w ke li respekte manman l. Apre sa, Shell reponn, "All right now, that's my fucking daughter." Sonje se pitit mwen. Donk se pitit tig se tig. Nou konnen bagay yo pa ta ka pase konsa. Vrèman, yo pa ta ka pase konsa. Menm si nou di se djab, antouka, djab pa djab, Shell Kreyòl is the boss. She's the boss. Li montre nou, li montre nou ke pitit, Paris se pitit li, nou pa ka retire l anba l. Nou pa ka retire l anba l pou tout moun ki t ap chofe, ki konprann ke Shell ta pral vin wont sou entènèt la, nou pa kapab. Ban m wè sa kèlke kòmant la ansanm avèk nou. La se Florence ki kontan, tout moun kontan, tout moun ap di, "She's beautiful, she's your twin." Li sanble manman l. Like mommy, like daughter. Tout moun kontan. Ki moun ki ta renmen wè pou k ap aplodi nan bagay manman a pitit, hein? Men Mendel député, tout moun ap kòmante. Mendel di, "She's beautiful." Wow, mwen renmen sa, timoun. Mwen vrèman, vrèman renmen sa. Lè m fini live la, fò m al kòmante. Mwen kwè m te kòmante deja, men m pa wè. Sophia Rose d'Or, li toujou, li renmen Shell anpil. Li toujou ap pale nan Pè Jojo. Li di, "Ashley baby, manman w se manman w, onore l jis ou pa kapab ankò." Mwen wish pa m nan te vivan toujou. Sa se vrè, sa bèl, timoun. Nou konnen menm si fanmi konn gen kont, yo la, youn ap chire pit. Men depi youn an danje, lòt la pase men pou l pran l, li p ap kite l moun griyen dan sou li. Donk mwen vrèman, vrèman, vrèman kontan. E lè nou monte anwo, Shell di l ap live a 8 è. Men li deja 8 è, nou poko wè Shell ap live, siman l ap prepare l pou li live ak pitit li. Mwen pa ka tann live sa, timoun. Timoun, mwen pa ka tann live sa. Vrèman, m ta swete ke li live avèk Paris, piske demen se fèt Paris. Donk, m ta swete ke fèt la kòmanse depi aswè a e ke yo fè bèl surprise party pou Paris, pou yo vin renouwe lanmou manman a pitit. Paske li pa bèl, li pa bèl pou pote pitit ou 9 mwa, epi pou wè ke moun ap gide pitit ou, pou y ap fè pitit ou di de bagay, yo konprann pitit ou rayi w, nou t ap ri Shell Kreyòl, nou t ap ri l, vrèman nou t ap ri l. Donk, ann janbe sou Pòpòp Zen pou nou wè sa Pòpòp Zen genyen la, ok, n ap branche. Nou konnen Pòpòp Zen toujou vin avèk bagay yo. Bon, Pòpòp Zen di nou, nou konnen Diamond Nani timoun, pou moun ki pa konnen l, m ap esplike nou. Diamond Nani, se te yon Blondedinators wouj. Lè m di nou Blondedinators la, Blondedinators, Blondedinator. Donk, li menm, li kounye a, li pa avèk Queen nan ankò, nou pa konn sa ki te pase antre yo. Li nan lòt bò a, li bò Flo. Nou kapab wè li poste, li di aswè a Carole p ap dòmi non, paske Shell ak pitit li a rekonsilye. Mwen bezwen mennen granmoun sa Jeremi pou l konn kòman moun fè maji byen. Paske m wè ti maji li yo toujou fèb, levanjil kaka. Bon, Diamond Nani fè gòl, Kakout pran gòl, Kakout pran gòl, mezanmi, Kakout pran gòl aswè a. Kakout pran bal. M ap di gòl, mezanmi, Kakout pran bal, Kakout pran 12 bal aswè a. Franchman, tout moun kontan. Mwen vrèman kontan sa k ap fèt la, ke manman pa gen dwa fache avèk pitit. Mwen kontan amò, m pa konn jan pou m ta ponpe, paske m pa t renmen bagay yo, bagay yo te santi di, bagay yo pa t dous, gwo koze k ap di, m pa t bezwen tout bagay sa te rive la. Antouka, Shell montre nou se li k Shell Kreyòl la, pa gen de, nou pa, nou t ap ri Shell. Shell di nou se li k Shell, maji pa maji, li pran pitit li back. That's it! So, bon, kounye a la, mwen tande gon moun ki fenk glise yon bagay, li di m konsa ke, askilparè Queen nan genlè ap Montréal. Bon, m al gade pou m wè. Bon, m kwè ke li poste ke li di l ap Montréal, genlè bagay yo mache pou li. M pa konnen kisa ki te bloke, èske se pwoblèm papye, kòm tout rimè ap di, oubyen èske se pwoblèm ansanm avèk pwomotè, paske nou te menm gentan wè ke yo te chanje foto l sou flyers la, se te foto Disip ki te sou flyers la, nou te wè ke Midlène Lubin te poste l, se foto Disip ki te sou flyers la. Ann koute sa, nou wè Queen nan kontan, li jwenn genlè bon repons, ann koute kisa l t ap di. C'est Blondie Ferdinand, je suis de retour. Cette fois-ci, m pote yon très très bonne nouvelle. Se konfime, tikè gentan achte ke Blondie ap nan festival lan le 19. So, ti medam ki te gentan achte tikè nou, ki te gentan pran jou off nan travay nou, ti mesye yo k t ap tann Blonde lan, li konfime. 19, m ap live nan festival la. Se pa mwen k di l, se nou k mande l, se nou k mande Blonde lan. So Blonde la ap vin jwenn nou, rete tann mwen. Pa kite moun vin di w pa tann nouvèl sa Blondie te fè nan festival la. Vin gade a de grenn je w pou kò w, ou menm. So m ap tann nou, I'll see you guys there. Bon, li mande pou tout moun vin gade ke se konfime, biyè l achte, tout moun ki te pran jou travay yo. Donk, li di konsa ke l ap tann nou, nou mèt konfyan, tikè l achte, tout bagay li prepare, se valiz li l ap fè, donk li prepare pou Montréal. Donk nou konnen, lè yon moun nou t ap tann yon bagay, nou pa konn ki negosyasyon ki fèt, nou konnen Blondedy Ferdinand konn negosye, nou pa konn kisa ki di an koulis, kisa ki fèt ant li menm, G-Beatz e pwomotè Montréal, ou vrèman nou pa konnen èske se te yon pwoblèm papye, yo kouri al e regle sa pou ke Montréal avèk imigrasyon e Kanada pou yo gentan regle sa pou l kapab vini, nou pa konnen. Nou te sonje te gen. Chris Brown ki t ap antre yon lè, pi yo te bloke l, li pa t antre paske l te bat Rihanna, ben nou pa konnen Queen nan kisa l te genyen, nou pa ka ap spekile di se sa, se pa sa. Donk, lesansyèl se ke l ap nan festival la, li fè konnen tout moun ki te pran vakans nan travay nou, ti mesye, ti medam, Blondedinators, sa k deja fin achte tikè nou, sa k potko achte tikè, al achte tikè. Donk, pa kite se moun ki pou vin di nou. Li di nou sa l te, nou sonje sa l te fè nan West Palm Beach, nan festival Miami an. Donk, m panse l prepare pi mal pou l fèt nan Montréal. Donk, si m te kapab, mwen menm, mwen ta prale pou m al wè bagay sa. M ap gade pou m wè a la dènyè minit si m kapab rive nan festival la. Donk, kote m ap jwenn yon tikè pou m ale, epi pou m kapab Montréal. Paske fò m wè bagay sa a de zye m. Fò m wè. Si m pa kapab, antouka, mwen konnen gen retransmisyon k ap fèt, m ap an dirèk pou nou, pou m kapab ba nou l jan li ye a. Tout detay yo, nou p ap pèdi anyen. Donk, an nou bwaz, an nou gade sou paj li a pou nou wè. Donk, nou monte la, nou wè. Donk, li prale, nou wè kè kontan, manman l ap share foto li menm a pitit li. Nou pa konnen poukisa, èske se pou l montre, li se si li okouran ke Paris byen avèk manman li ki se Shell Créole, l ap montre pitit li, l ap mete pitit li an evidans, l ap poste foto pitit li lè l te nan Decameron. An nou monte toujou pou nou wè. E la, bon, li di Blondedinators manmi pare pou Kanada, po, po! Sa k ap pase la? M pa konprann sa k ap pase la non. Mwen wè li gon sak ki make Paris. Hein, manmi Carole la. Li vrèman, li sou duel wi. Li sou duel. Li konnen pitit Shell la rele Paris, li pran valiz pa. Ou pa pral Paris. Ou ka wè men yo, men yo pitit. Se debake m ap debake men yo. Ann tande. Victoria Secret, rès yo nan bagay la pou m al chache. Men sa, yo rele bagay sa yo. Kòman yo rele bagay sa yo ankò? Men ni sa, se night gown. Look at this. Bon, ann kanpe la. Manmi Carole, ou pa prale a Paris. Poukisa w ap montre valiz Paris an, hein? Ou pa prale a Paris. Se Kanada w prale. Si w sou men w, fò w te gentan fè yon moun chèche yon valiz Kanada pou ou, oubyen download yon foto valiz Kanada sou nèt la pou w mete pou montre w pare pou Kanada. Ou pa blonde, e Queen nan poko pral chante a Paris. Li poko pral chante, mwen wè ke w ap montre. Èske se agase w ap agase? Ban m montre nou, timoun. L ap montre valiz Paris li. Donk, se vrèman li bezwen montre ke ki an lyen avèk pitit Shell la ki rele Paris. Nou konnen sa. Nou konnen se manman Blondedy li ye, Blondedy pran kote l, l ap agase moun yo sou nèt la. Donk, an nou gade kisa li ap prepare pou Kanada, paske li di li pral kraze Kanada, li konnen Kanada, li konnen Montréal, se ville de la mode, li konnen medam Kanada pa jwe, li di l ap prepare rad li e se nan ete, bon tanperati, donk li pral vin ouvè le kò nan festival la. An nou gade. Men valiz, men valiz, men valiz, valiz. This is Anthony's. I love this bag. It cost me 100 something dollars. It's Anthony's. Sa yo se pantalon. Oh, excuse me. Hey, the problem is, ou wè chemise de nuit sa, many, many, many. You see? Oh, chemise de nuit sa m prepare l because m konnen Blondie Ferdinand ap bliye chemise de nuit lè l bliye, lè l rive Canada. Excuse me, ladies and gentlemen. So chemise de nuit sa se red. Ou wè red mean welcome to Canada over here. So now, clothes, many, men, kisa pou m mete m pa konnen mwen menm. I have no idea. M gen blan, mwen gen yellow, men blan. Ok, men blan. Men blan, wi. Rad blan. Yo di pa gen fredi kounye. Men bagay, men bagay, men bagay! Nou wè, li di nou li gen tout koulè rad, li pa konn sa pou l mete, tout koulè valiz, l ap prepare l. Bon, manmi Carole, m te kwè mari w, w ap kite mari w Miami, ou pral vin kraze. Ou pa pè pou yon jenn gason pa pase men pran w, manmi Carole, hein? Èske w pa pè sa? Paske nèg Montréal pa jwe, yo di ke, oh, valiz Gucci, se sa. Mezanmi, nou wè soulye, soulye fuchsia, kisa nou wè ankò? Chapo blan, pakèt chapo. Enben, se madam Rèn Elizabeth, ou pa pral rankontre madam Rèn Elizabeth e manmi Carole. Se A Londres li ye. Menm si Kanada sou titèl Londres, men ou pa pral rankontre avèk rèn nan. W ap fè tout bagay sa yo. An nou swiv, men nou konnen li pa jwe. Antouka, se de tan nou gen pou n viv. Nou pa konn ki lè n ap mouri. Depi nou kapab abiye, se abiye. Manmi Kawòl ap montre nou sa, an nou tande. Kounye a, chapo, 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 because se mwen k pral pèfòme Kanada, m pa kwè se Blondedy. M ap antre nan bagay sa pou m al chèche valiz, men wi, m pa konnen kote, m pa konnen, m ap antre nan bagay sa, kote bagay la ye la, men li, men li, men li. Ou wè bagay sa, m gon pakèt valiz ladan m pa janm mete, boots and everything. Se nan bagay sa m ap antre pou m al chèche. Kanpe la, kanpe la. Manmi Kawòl, ou pa bezwen boots. Ou pa bezwen boots, se ete l ye. Montréal, se ete, menm jan li ete pou New York, pou Boston, se ete li ye. Donk, chèche sandal ou pito, Manmi Kawòl, chèche sandal ou pou vin simen payèt. Bon, Manmi Kawòl, konbyen jou ou pral fè Montréal, en? Konbyen, se chak inèdtan ou pral chanje rad? Pou tout chapo sa yo, konbyen valiz? Ou konnen Manmi Kawòl, yo fè moun peye dezyèm valiz lè moun ap vwayaje kounye a, keseswa w pral Etazini, w ap peye premyè valiz, dezyèm valiz ou. Donk, m pa konn konbyen valiz w ap pote, èske se chak inèdtan w pral chanje rad, li fè cho, antouka, se ete nou ye, pote bon ti teni dekontrakte w, bon ti bagay manch raz, pa gen boots la. W ap remontre sak Paris la ankò, Manmi Kawòl. W ap chèche kont, ann tande. Nou menm n ap vin antre lakay mwen pou nou mete m deyò. Oh my God, Blondie Ferdinand. Hey, I am the boss. Ok? I am the boss. E se mwen menm ki pral Kanada. Se mwen menm, menm, men mwen, men, men, I'm ready. Roup. Bon, jan l di li se boss la, li ready, se li ki pral Kanada. Genlè se li ki t al negosye pou Queen nan. M panse ke yo te mete l sou liy pou negosye pou Queen nan te kapab antre, paske li di w li boss, se li ki pral pèfòme. Bon, tèt Manmi Kawòl pati. Men nou ka konprann sa, m pa konnen si se premye fwa l ap vin Kanada, epi pitit li pral pèfòme, epi se ete, bèl sezon, yo di Kanada fè cho aktyèlman la. Pale avèk yon moun, li di m Kanada fè cho, donk l ap prepare l. Manmi Kawòl, fò w pote bout pantalon tou, wi. Fò w pote bout pantalon, bèl top. Wi, m wè w pote bèl sandal, kikit, men i fè cho. Fè Queen nan al shopping bout pantalon pou ou, m pa janm wè kote w mete bout pantalon, men w ka mete bèl Bermuda, pote yo tou, ok? Donk, ban m wè kisa ki lòt videyo l te poste a. Men Kanada a, wi, si. Ou pa pral Kanada ou menm? Mwen m prepare m pou m al Kanada la. Gade pitit, se m ap travay tankou fanm fòl. Gade, mezi a fè m vide atè, chapo, valiz, everything. I'm gonna show you what's going on in my bedroom very soon. Because I'm on my way to Canada. M tande Queen nan prale pèfòme. I am going to performing. Not the Queen. Welcome to Canada. Anmwe, Canada, anmwe. Men Manmi Kawòl, welcome to Canada. Ala kana gen plim, ala kana pwele, kon di Mendel. Manmi Kawòl, nou pa konnen, mezanmi. Se premye fwa m wè Manmi Kawòl kontan konsa, wi. Tankou se yon timoun ki pral nan bakaloreya, yo bay rezilta, ou wè Ayiti jan li t an chen an, timoun nan pase, donk se kòmsi Queen nan pase, li pase, l ap travèse fwontyè, donk li pral Kanada, bravo, bravo, mwen kontan sa. Manmi Kawòl la, li a pitit li, li dèyè pitit li, li di w se li ki bòs, m panse se li ki devan. Li devan, Queen nan dèyè, l ap sipòte pitit li, l ap veye anwo, l ap veye anba, se li ki manadjè l, li sipoze la, nou konnen yon manman, fò w veye sou pitit ou, tout kote, gen lènmi tout kote, donk veye anwo, veye anba pou pitit ou, pa kite moun pwoche l. E tout, menm si n ap fè stil, nou vini pou n vin kraze Monreyal, fèt atansyon, paske se pa tout moun ki renmen Queen nan. Fò nou konnen gen sa k renmen l, gen sa k rayi l. Donk, m ta swete ke sekirite ap tight. Donk, nou toujou wè tou, nan tout pèfòmans li, toujou gen anpil sekirite. Siman se sa l t ap negosye, yo dwe pa t vle bay sekirite ki fè l te di l p ap vin Monreyal ankò. Petèt finalman yo di wi, y ap bay sekirite. Donk, nou pa konnen, nou pa kab di se sa, nou pa kab di se pa sa. Nou pa konnen. Lè w pa konnen, ou jis ap swiv. Ann nou gade sou Pop-up Zen dènye detay ki genyen avan n ale. Sa se Nerline, nou wè, ti vizaj li vrèman bèl. M pa konnen si se Nerglo. Lawouch lan, m di w timoun, mwen tèlman kontan. Mwen kontan pou Shell ki rekonsilye a pitit li a. Vrèman, vrèman, vrèman. Farah Charles, sa Farah Charles di? Number sa sot rele m fè konnen se New York PD, NYPD, li ye lè m mande, bon, bagay sa pa enterese m. Se bagay Shell a pitit li ki enterese m. Bagay sa yo pa vrèman pa enterese m. Ann gade, m wè son kesyon sou nèt la, tout moun ap itilize yon aplikasyon ki rele FaceApp, y ap fè pran foto lè yo granmoun, sa se Arly Larivière an 2050. Manman! Se konsa l ap chèlbè. Se jis vizaj la k ap vyeyi. Se konsa King nan ap chèlbè. O King nan ki poste l wi. Donk King nan t al sou FaceApp la pou l kapab wè lè l granmoun kijan l ap ye. Konsa w ap sexy tou King nan. W ap toujou sexy konsa? M ta swete sa. M vrèman ta swete sa. Sa se la belle Shell Créole. An nou monte sou paj li a pou m wè si l gentan live timoun pou m kapab kite reviews lan pou m kapab wè. Paske m bezwen wè si Shell gentan live. Ok, se te sou Paris la, li te di l pral live, ann wè. A 8 è, bon. Timoun, nou kapab konprann sa. Nou kapab konprann se rekonsilyasyon, nou kapab li 9 è 15 la, li di l ap live depi 8 è, nou kapab konprann se fèt Paris tou demen. Yo gen dwa ap fete, al soupe an fami. Donk, avan y ap prepare live la pou yo parèt byen parèt devan nou, byen bèl pou fè kè nou kontan. Ban m wè konbyen moun ki ap tann live Shell Créole la. An nou li kèlke ti comment avèk mwen. M ap tann ou, best mom. Ok, ma chérie, je t'attends, one love, best mom. Mon Dieu, wè tout moun, pa tout moun ki te kontan ke Shell te fache a pitit li. Si yon moun ki ta kontan yon moun, yon manman fache avèk pitit, konnen tou pa w dèyè. Tou pa w dèyè. Ou pa kap aplodi nan malè moun pou di sitou sa. Sitou yon manman ki pote yon timoun 9 mwa pou ap aplodi paske yo gon ti, yon ti prise de bouche, yo gen yon ti kont ansanm. Kòm mwen di w ke mwen vrèman kontan, se pa mwen sèl ki kontan, tout moun kontan, tout moun ap tann live la. Nou wè Shell poste sa, li ap live depi 1 èdtan, se moun yo share, anpil comment, anpil love, anpil kè. Nou pa ka tann live sa. Mwen menm, mwen pral pran yon verre de vin rouge, m ap tann epi mwen menm pou m ba nou tout ti detay yo, timoun, paske nou konnen zen pete nan choublak, se zye nou li ye. Li la pou ba nou tout ti detay, detaye bagay yo pou nou, tout sa nou manke, paske nou pa gen tan pou n al nan sou paj sa, adwat agoch sou Facebook, ap vire, epi sa pran anpil entènèt, donk anpil data. Mwen menm, mwen la, m ap gade tout sa k ap fèt yo pou nou. Sa se yon moun ki di, la m ap rete pou m tann ti tèt zen an tonnè. Mwen menm tou, m ap ret la frenk tonnè. Pa ka tann, pa ka tann. Pandan se tan, m pral benyen la, m pral prepare verre de vin mwen. M ap ret branche, m ap tounen talè pou m ba nou tout ti detay yo. À tantôt!